Èske de fason trè elemantè, nou ka rive pran yon seri de eleman pou nou idantifye ki lè nou ka pale ke yon moun oubyen yon sektè li de goch oubyen li de dwat? Bon, fò n byen konprann kote bagay la sòti, paske pou moun sezi yon ide, pou moun sezi yon konsèp, fò ou wè kote l sòti, ki lè l ne, poukisa l parèt, poukisa yo itilize l. Ebyen, ekspresyon dwat goch la pou karakterize de pozisyon sou sèn politik la, se yon ekspresyon ki remonte a epòk Revolisyon fransèz. Se lè moun yo gen pou yo repati yo nan asanble a, nan tribin nan yo, epi kòm par aza, moun yo reyini selon tandans yo, selon afinite yo, lè yo youn panse kankou lòt, yo mete yo ansanm. E il s'est trouvé ke moun ki te pli ardan revolisyonè a lepòk, moun ki te vle chanjman, alò se yon nosyon kapital, moun ki te vle chanjman pa rapò a sitiyasyon an, yo te chita agoch. E moun ki t ap defann ansyen rejim nan yo, moun ki pa t vle w bouskile sitiyasyon an twòp, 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 moun ki te panse fò yo ta konsève yon sitiyasyon ki bon, menm si fò sa pote yon ti amelyorasyon, men fondamantalman yo pa vle chanjman revolisyonè, moun sa yo te chita adwat. E depi lè a, lè y ap pale, yo di, sa lagoch panse, sètadi tout moun ki chita agoch yo, ki pou gwo chanjman, ki pou mouvman sou politik la. E sa ladwat panse, moun ki prefere di yo, ann pa chanje bagay yo twò vit, ann wè sa, ann konsève sa n genyen an, nou pa janm konnen sa chanjman ap rapòte, ann wè si n ka amelyore bagay la pwogresivman. E c'est ainsi ke yo vin parèt a ekspresyon dwat-goch la, alepòk, an Frans, alepòk revolisyon an. Si byen ke goch la vin siyifye trè vit nan pale moun, goch se yon moun ki revolisyonè, yo sitiye yo agoch. Moun ki konsèvatè, yo sitiye yo adwat. Se yon premyè apwoksimasyon, e sa m ap di w la la, se pou m fè w konprann lè bagay la ne kòman l ye. Men gen de bagay ki pase ki ekstrèmman enpòtan nan istwa dwat-goch la. Yon premye gwo bagay ki vin rive, se lè yo vin ap poze kesyon sosyal. Kesyon sosyal. Patikilyèman lè diznevyèm syèk an Frans e dan lemonn, y ap pale de sosyalism. Ou konprann? Epi apre, lè Marx vini, li kreye le marxisme, avèk Engels, yo fè parèt le manifeste communiste. A pati di moman ou marxism nan vin kòmanse ap devlope l, e ke sosyalis ak kominis ap kòmanse ap konteste lòd la, men l pa konteste l sèlman sou lòd politik, li konteste l sou dan lòd ekonomik. E l poze pwoblèm nan sou lang boujwazi avèk klas ouvriyè.